Senatè Guy Philippe, mèsi anpil, nou kontan rejwenn ou maten an. La n ap fè yon kòmantè sou kesyon mèsenè ki nan peyi a. Alo, alo, ou avèk nou? Wi, wi, m avè n, kòman ye la? N ap kenbe, mèsi anpil paske w akòde n ti tan sa. N ap fè de kòmantè pa rapò a enfòmasyon sa k ap sikile depi pratikman, bon, gen kèk jou, men li potko ofisyalize. Se lè CPT a m wè ki ekri Garry Conille, premye minis lan, pou vin reponn, pou vin bay eksplikasyon, m pran bagay la trè o serye mwen menm. Donk la, kesyon mèsenè ann Ayiti. E ou menm, m wè ke w gen de detay sou kesyon. Kisa w ka di n sou dosye sa a? Bon, mèsenè yo gen plizyè jou ann Ayiti, e se pa semèn jan yo di a, se de nèg ki la depi sou Ariel Henry. Se de ameriken nwa. Non, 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 se depi sou Ariel Henry? Wi, depi sou Ariel Henry mèsenè sa yo genyen ki te nan peyi a. E se, yo te travay de konsè avèk polis nasyonal. Polis nasyonal pa ka di yo pa okouran ke mèsenè yo nan peyi a depi sou Ariel Henry. Nèg yo se de ameriken nwa, ayisyen ameriken, e anpil ladan yo se militè yo te ye. Epi yo rantre, yo vin la, yo vin fè travay mèsenè. Djòb nèg yo se defann gouvènman an pandan ke y ap elimine tout moun ki kab tounen yon kwòk nan kou tranzisyon sa a. Donk se yo ki te la, k t ap defann Ariel Henry, menm nan asasina nèg. Alo? Wi, nou la, nou la, nou la. N avèk ou, n avèk ou, n ap koute w, 5 sou 5. Menm nan asasina nèg Bsap, mesye Bsap mwen yo, nèg sa yo te met inifòm UTAG sou yo, yo te nan tout dezòd ki t ap fèt la, yo te nan asasina nèg sa yo. Donk mèsenè yo vin la, se pa pou fè ankenn bagay antrènman lapolis, yo vin la pou yo touye moun, asasinen moun, kidnape moun pou e tranzisyon, e sa anbasad amerikèn okouran, leta ameriken okouran. Donk e pa bay tèt nou manti, nèg yo se yon sèl bagay yo vin fè. M swete. Men kounya senatè, sa n ta, senatè, sa n ta renmen konnen kounya, si w Ariel pran, bon, Ariel Henry gen bon ti tan la ke l pa la, te gon blakawout sou dosye a, èske kounya la, èske kounya Garry Conille, èske Garry Conille kounya la li vle kòmsi reyaktive mesye yo, oubyen l pran yon lòt gwoup, li vin ogmante sou chif ki gen la deja a? Lè Ariel Henry te la sou presyon, sou konsèy anbasad amerikèn, yo te fè kèlke nèg rantre. Yo te apeprè 2 douzèn. Sou konsèy anbasad amerikèn. Kounya yo ogmante yo avèk Garry Conille, se pa anyen ankò non, nèg yo te deja la. Depi sou Ariel Henry, e ou kab jwenn lèt kote jeneral Wesley Clark, bagay sa yo t ap ekri mande pou mèsenè yo la depi sou Ariel Henry. Ou mèt kwè m. E yo patisipe nan plizyè asasina deja an Ayiti. Yo vin la pou yo bay presyon, pou yo fè bagay, pou yo fè travay gouvènman e sitou travay sa anbasad amerikèn vle fè nan peyi a. Non, èske la senatè, nan batay ki gen la e ke nou wè ke konsèy prezidansyèl la li menm, yo pa t okouran de bagay sa, a ce qu'il paraît, e yo envite premye minis lan pou vin reponn sou kesyon an la, èske sa vle di anbasad amerikèn se laprimati li anbrase e yo deside pou yo vin avèk mèsenè, jan w ap di, eksplike peyi a la bagay sa? Anbasad amerikèn lè l te pè, l pa konnen, l panike avèk mouvman revolisyon an, yo kouri pran yon fòmil, yon solisyon ki pa t ap janm kab mache. Menm lè se yo menm ki mete 9 nèg sa yo, men gen de moun yo pa fè konfyans anndan. Bagay sekrè sa yo, bagay sa yo, y ap fè l avèk Garry Conille, ki se pitit yo, ke se yo ki chwazi, ki fè vin la a. Pa bliye Garry Conille te gen yon manda pou yo te arete l. Anbasad amerikèn fè rantre manda a, epi anbasad amerikèn enpoze l kòm premye minis. Nou pa gen 4 jou la a. Anbasad amerikèn te reyini tout minis, eskize m, tout jij peyi a, wi, nan otèl Karibe. Ou gen dwa mande tout moun. Yo fè. Kilè, kilè, kilè sa a? Se yon enfòmasyon w ap ban nou la, wi. Wi, yo fè rankont ak tout jij peyi a pou yo bay enstriksyon, pou yo di men kisa pou yo vle, men kijan yo pral panike tout moun k ap eseye sape tranzisyon sa a. W ap wè ke yè ankò, Antony Blinken ekri yon lèt, sekretè deta ameriken an, li ekri yon lèt, li di ke yo pral sanksyone tout moun ki dèyè destabilize tranzisyon sa a. Bon, pandan w nan lojik sanksyon, fò pèmèt ke, bon, m te rele w pou kòmantè sou bagay sa, men nou oblije tou gade sa avèk ou. Y a l'ONU ki sòti yon rapò ki ap defini estrateji gang yo ann Ayiti, kòman y ap opere la, e dans ce rapport, le nom de Guy Philippe est clairement mentionné ki gen rapò avèk gang yo t ap travay pou te mete w prezidan. Ki kòmantè w sou rapò sa a? Bon, amwenske Ameriken panse ke pèp ayisyen an se li k gang. Ki moun ki te mande pou m prezidan? Ki moun ki dèyè m? Se dyaspora a, se pèp ayisyen an toupatou. Tout kote, yo gen dwa fè yon sondaj kote la. Pèp ayisyen se sa l vle. Li vle yon moun ke Etazini pa kontwole. Li vle yon moun ki mèt tèt li. Yon moun ki sèl bagay li, sèl objektif li, se bonè pèp ayisyen an. Se sa k fè pèp la chwazi m. M tande yo pale de lè m t al Gonayiv. M potko gen yon mwa an Ayiti non, m te Gonayiv. Yo bliye ke yo te kidnape m kòm yon senatè yon peyi, ilegalman, abitrèman, yo kidnape m mennen m lakay yo. Yo, ki lè m vin la a, m te ame gang? Ou kwè se Etazini ki ame gang? Kiyès ki ame gang? Tout moun pa konn se Etazini. Kiyès ki fè gang? Tout moun pa konn se Madam Lalin. Yo pa konn se yo ki te di nèg yo ann federe. Mesye, ki moun y ap bay manti la? Kot zam yo soti? M sezi tande mesye yo k ap pale. Gon apwòch nou kapab fè avèk rapò sa wi, senatè. Bon, m ba w, Telfort, kòm se madam Gutierrez ki reprezante l'ONU an Ayiti, byen ke nou konnen rapò sa se de twa ti ekspè ameriken ki pa konprann anyen nan anyen ki vin la, ki pale ak ti zanmi yo ki fè rapò pou kraze moun, pou politik, pou bagay sa yo. Kòm madam Gutierrez se yon ekwadoryèn, se panyòl li pale, m ap di l, Madam Salvador. Di l, ay ke miedo. Madam Salvador, Maria. M ap tranble, m ap pise sou mwen. Sanksyon l'ONU. Yo pran yon peyi y ap kraze depi yon syèk, Etazini mete yon anbago, li mete n nan yon mizè kwonik depi 1806 li met anbago sou nou, li fè n pase dè e dè deseni nou pa kab pran men nou. Depi 100 tan yo met pye sou tèt nou, yo okipe n, yo vòlè tout sa n genyen. Aktyèlman yo kreye gang, y ap met moun deyò lakay yo, nan Matisan, nan Kafoufèy, nan Kwadèboukè, nan Solino, toupatou pou yo kab vòlè sa k gen anba tè a. Epi kounye a la yo gen le toupe y ap pale de moun pou yo sanksyone, yo pa met tèt yo anvan, yo pa met anbasad amerikèn anvan. Pandan w pale de sanksyon, senatè, gon bagay nou ka tou kòmanse wè la. Paske yo pale de, yo nan rapò a yo site non w, epi kounye a la men nèg yo ap pale de sanksyon. Piga pwochènman epi w tande yo di Guy Philippe sou sanksyon non. E Blinken li fè, alò m byen kontan w mansyone nòt Blinken nan, li anonse tout moun k ap nwi tranzisyon an, y ap sanksyone yo. Vladimir Telfort rann mwen, nou ka rann mwen yon sèvis silvouplè? N ap fè sa l ye. Sèvis. Ou mèt di nou sa n ka fè, n a fè. Wi, mande yo silvouplè, met non m nan tèt lis la. M anvi sanksyone, di yo sanksyone m. Ah bon? Paske m ap kraze tranzisyon sa a kanmenm. Ou tounen izolan, ou anvi pa mal. Tranzisyon sa a p ap mennen Ayiti okenn kote. Pèp la bezwen viv. Nou bezwen vake. Ou di yon lòt bagay ki enteresan, ou di yon lòt bagay, ou di yon lòt bagay ki fò wi senatè. Moun pa jwenn travay nan peyi a. Senatè. Mizè a twòp. Senatè, ou, senatè. Se paske moun ap pran pozisyon pou peyi, pou y ap bay presyon. Di yo silvouplè, met non m nan tèt lis la. Ou pa sèlman di met non nan tèt lis la, non ou di Mete non nan lis la. Ou pa sèlman di met non nan tèt lis la, ou di w ap kraze tranzisyon an. Ou klè sou sa, paske ou klè sou sa, fò met, kite yo mete non nan tèt lis la. Sape pou bagay non. M pap vin travay pou sape. M ap travay pou m mete l deyò pou tranzi, pou revolisyon an pran pouvwa a, pou transfòme Ayiti. Sa se sa m ap fè. Donk si y ap sanksyone, ke yo sanksyone m jodi a. Se yon batay deklare. Bon, la l klè, se sa k fè Blinken sòti yon nòt klè ki deja anonse l. Donk y ap sanksyone tout moun ki vle nwi tranzisyon an. E ou menm ou reponn maten an nan Mikwo Verite ke yo mete w nan tèt lis la. Wi, epi si di Blinken pa pran tout ti kòb m gen labank lakay li oubyen sezi tout sa m gen lakay li a. Paske mwen e konsa mwen pran viza l la, l ap pran viza. Bon kòm lè yo bezwen m yo pa pran viza, se kidnape yo kidnape m. Yo pa menm ban m viza. Bon. Donk, Telfort pa okipe moun k ap ranse. Nou menm pèp ayisyen se pou n kanpe pou n di non sa n pa sipoze aksepte. Fò n di non. E fò n mobilize. Donk la, la son batay, jan Vladimir di l la, Vlad, son batay deklare. E mesye yo yo klè pou l'ONU ki deja sòti rapò sa. Donk nou t ap analize l talè Vlad, se ke se nan lin sa ou ye. Se vè sanksyon. Donk la se pa etonan dans les prochains jours pou n ta wè non senatè Guy Philippe pami moun yo sanksyone. E nou konnen sanksyon an ki sa l ap ka la pral pote, m pa konnen èske ap gon konsekans dirèk sou ou, kòman w pral wè li, kòman w pral deal avèk yon sanksyon sou do w konsa, kijan w pral ye avèk Lèzetazini jan ou kanpe a, si toutfwa non w ta kapab nan lis sanksyon jan ke ou menm ou deja mande l klè, yo mèt mete non w nan tèt lis la. Tande brother, èske w ta pran bagay yon lis sanksyon l'ONU sou lòd Etazini o serye? Mwen se pou mwen sa pa fè m ni cho ni fwa. Sa m gen pou m fè pou peyi m nan m ap fè l. Travay pou n fè. Ann antann nou. Ak ki kalite moral Etazini ap pale moun k ap destabilize peyi? Se pa menm Etazini sa k ap founi Izrayèl zam pou kraze inosan lopital nan Gaza? K ap founi zam pou touye inosan fanm, gason, timoun nan Liban? Se pa menm yo menm sa k te negosye ak teworis Taliban remèt yon peyi kote jodi a fanm pa ka pale, fanm pa ka al lekòl? Ak ki kalite moral moun sa yo ap pale de moun k ap fè dezòd nan peyi, nan lemond, si se yo k chèf dezòd la? Bon mwen m pa pè yo. M di yo mèt fè sa yo vle. Batay pèp la pou n kraze tranzisyon sa a, pou n fè revolisyon an pran pouvwa, pou n transfòme Ayiti a, fòk li kontinye. E m p ap pase yon segond nan vi m san ke pa se sou sa m ap travay. Chak jou, Telfort se sou sa m ap travay. Kòman pou m kraze tranzisyon sa a? pou m fè peyi a jwenn yon bon tranzisyon, yon tranzisyon reyèl ki vin kapab di nou pa ènmi moun, men ke moun pa vin pran n pou egare. Nou konn kiyès ki fè n pòv, nou konn kiyès ki vòlè tout afè nou, nou konn kiyès ki met koripsyon nan peyi a, paske 90 pousan kòb yo vòlè nan Petro Caribe, yo chita Etazini. 90 pousan kòb yo vòlè nan tranblemann tè la, yo chita Etazini. Tout moun ki touye prezidan Jovenel la, yo la y ap chita, y ap bwè byè yo Etazini. Etazini pa fouti di m li pa t konn kòman prezidan Jovenel t ap mouri. Epi l ap pale de li pa konnen se sa ki lage peyi a nan twou a. Ki te prezidan? Poukisa yo te asasinen prezidan an? Poukisa yo vòlè tout kòb yo bay pou devlope peyi a? E kounye a, y ap vin pran pòz se moun de byen yo, yo renmen Ayiti. Nou pa bezwen yo, nou pa renmen yo. E la, e la, senatè, gon nouvo eleman ki ajoute, e pou anpil moun ki konfime sa ou konn di nan sòti piblik ou yo, se les déclarations de l'ambassadeur américain ki klèman di l, enben yo menm tou, yo chita, yo pale avèk gang yo, yo negosye avèk yo pou jere sekirite yo. Donk la, bagay la pa anba tab ankò. Bon, yo menm, yo pa t janm anba tab. Se yo k kont, ou kwè m di w lè yo bezwen fè vote tout Kenya vini. Yo fè moun pase kay pa kay, Petyonvil, Pèlren. Ou pa al gade ant 20, 21 avril 2024? Al gade pou w wè nouvèl yo pou w wè. Men gang e nan Pèlren. Men se pou yo te kab fè Kenya vini. Kounye a yo bezwen transfòme misyon an misyon onuzyèn. Se sa k fè y ap fè malere ap mouri solino toupatou, batay, y ap mete dife paske yo kontwole yon sektè nan moun ki gen zam nan peyi a, yon gwo sektè. Donk se yo k kapitèn dezòd la wi, se yo k ap destabilize peyi a wi. Y ap vin jwe yon wòl ponpye piwomàn. Y ap vin met dife nan kay la, aprè yo pran pòz yo ka vin etenn dife. Èske pèp la te chwazi yon CPT 9 manm kote ki gen 3 vòlè? Kounye a ou enpoze pèp la, ou di nou fòk 3 vòlè sa yo ret la pou y ap siyen nan non Ayiti, nou pa gen dwa manifeste, nou pa gen dwa di sa k fè nou mal. Ou soti nan peyi avèk moun ou, nou pa konn kote l soti, ou mete l premye minis, kounye a nou pa gen dwa di n pa vle l, menm lè l ap foure peyi a nan twou. Jodi a ou voye konbyen dè dizèn de mèsenè vin touye moun? Tout moun konnen se lakay ou yo soti, ou konnen yo. Menm jan yo te vin touye prezidan Jovenel la, ou pa vle nou di ke sa fè n mal, nou bezwen peyi, n ap di l. N ap di l e si w vle pran sanksyon, pran sanksyon. Si w vle fè rapò, fè rapò. Men fòk Ayiti sot nan sa l ye a. Bon. Mèsi senatè. Pa gen pwoblèm brother pa m. Anfòm. Vwala. Bon. E. Gen moun ki di senatè a manje gèp fò l. Senatè a di yo mèt mete l nan tèt lis la e l ap kraze tranzisyon sa a. Men m pa konn si w wè nòt Blinken nan efektivman. Blinken menase tout moun ki vle konprann pou yo deranje tranzisyon sa. Gen tranzisyon la a? Sa k la a se yon tranzisyon? Sa li ye? Kòman nou kap kòman nou ap rele l? Se yon transistò. Oh! Sa bon. Mikro verite. Se yon transistò. Se yon tranzi BNC. Tranzi monetè. Ah, wè. Men nou ranse nan peyi a mesye. Kounye a pou ameriken ban nou sa vre pou yo di se yon tranzisyon yo ban nou. Men yo ban nou 59 moun nan palè nasyonal. Men m ap tann pou tout goumen sa a epi pou yo di yo bay peyi a yon tranzisyon epi y ap menase moun ki ta kab kanpe anfas sa a. Sa ki souvan fè m mal se paske.